Anvan w poste m, poste krèk madivin sal ou an, ke w konn ap pwomote an, sou paj ou, sou kaka paj ou a. Anvan w poste, anvan w poste lang mwen. Paske pito lang mwen blanch, ke m gen krèk mwen k ap dòmi deyò k pa ka ret lan kilòt mwen. Pito lang mwen blanch ke pou m gon krèk k ap dòmi deyò k pa fouti ret lan kilòt mwen tèlman madivinèz, tèlman madivinèz lonje l, fè l pa fouti ret lan kilòt mwen. Pito lang mwen blanch pitit. Avan m ap pale, ou menm ki screenshot Patricia Latour manman w. Anvan w poste manman w, anvan w poste lang manman w, anvan w poste figi manman w, anvan w laji nen manman w, griyen krèk ma ti mamoun, poste l sou paj la. Ok, griyen krèk li poste l sou paj la. Ou konprann sa m vle di w? Kijan m fè konnen l madivin? E moun li te konn ap rele, e moun li te konn ap rele anplwaye l la wi ki di l madivin. E yo konnen? E moun li te konn ap rele anplwaye l la ki di l madivin. Si m manti, m manti apre moun sa. Alò ou menm ou pa wè, depi yon fanm gen zanno lan lang li, se madivin ou ye. Depi w gen zanno lan lang ou, e madivin ou ye wi. Ki fanm serye, ki fanm de klas, m tande se yon ti fanm de klas. Ki fanm de klas k ap met zanno lan lang? Zanno lan lang, ou konprann sa m vle di w, se youn nan siy madivinèz wi. Mande pou w wè, chache, fè, pran enfòmasyon. Zanno nan lang se youn nan siy madivinèz. Zanno nan krèk, zanno nan lang se youn nan siy madivinèz. Ou konprann sa m vle di w? Se youn nan siy madivinèz. Zanno lan lang, zanno lan krèk. Pa gen moun ki pa gen yon lang blanch. Men, lang ou pa ka lang blanch toutan. Pase lè samdi la nou toujou wè m live. Lang ou pa ka blanch toutan. Ou gon pwoblèm. Se pou al kay doktè. Figi kochon, lang ni toutan l blanch. Lè fini, lang ni fann, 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 fann. Sa se bagay moun ki gen enfeksyon. Sa se moun ki gen enfeksyon ki konsa. Ok? Zanno lan lang, on moun ka fè piercing tout kote, men zanno lan lang e madivin ki met sa. Pran enfòmasyon pou w wè. Anvan w poste manman w.